dezanm. So, nou pral ale nan ti trip la, nan machin nan. M gen papi la, m gen sè mwen pa dèyè a, epi m gen baby. So, nou gen pou ale New York pou nou antre New Year la, 2024. So, menm jan m te di, m di konsa, m eseye pou lage video pi plis pou 2024 la. So, nou sou wout la, nou on 2 zèdtan nou gen jis nou rive. So yeah, mwen te vle ouvè vlog la avan li vin on ti jan twò fè nwa. So yeah, m ap di tout moun Happy New Year. Lè nou wè vlog sa, l ap gentan New Year. So, you know, m ta swete n ap fete menm jan nou menm ap fete a. So yeah, nou pral ale nan yon ti concert yo rele Konpa Kingdom. M pa konnen si nou ale nan Konpa Kingdom. Si w te ale, like down below, fè comment, epi fè m konnen kijan bagay la te pase, because I'm excited, I can't wait to go. So yeah, so kounye a nou sou wout la, so m ap wè nou lè nou rive nan hotel la, epi n ap wè nou. N ap welcome Jay, Jay Oscar, producer show sa. Jay, stage please. Alright, alright, alright. Bravo, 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 Oscar, Jay Oscar. Leve men dwat la, leve men goch la, leve de men anlè, souke, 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 souke. Tout moun a goch konsa, tout moun a goch konsa, tout moun a dwat konsa, tout moun a dwat konsa, tout moun a goch konsa. Tout 2, 1. Happy New Year! Happy Independence Day! No. Viv Ayiti! Say it! Viv Ayiti! All right, all right, all right, all right. Ayisyen yo, bòn ane! Kòman nou ye? Kòman nou ye? I know, I know, sorry, sorry, sorry. M pa twò filme jodi a paske tèlman nou t ap prese. Ban m di nou. M te nan machin lan. E sa li menm vin pipi. Anyways, nou te nan machin lan. Lè fini, mwen te di m ap rekòde lè m vini nan hotel la. Nou vin nan hotel la, kounye a nou te gen pou chanje chanm. Pandan tan n ap chanje, ap tann pou chanje chanm, tout sa, tan pase, n ap prese, nou pa t vle an reta. Mwen fin pipi non. Fini? Ok, so yeah. So kounya nou te nan machin nan, epi nou te vin nan hotel la, epi nou te gen pou chanje hotel, paske nou te bezwen yon chanm ki te gen yon frijidè pou manje bebe. Kounya n ap tann pou yo chanje, tan ap pase, tan ap pase, epi nou pral an reta. Pandansetan, kote nou prale a 30 minit avèk hotel la. So kounya, men n ap prese ale, men oblije kite camera, paske m pa menm te gentan wè si èske nou te ka vin avèk gwo bout camera, so m di konsa m ap filme sou telefòn nan. So, m ap insert li pou ka wè, si m pa deja insert li. I don't know. Sa ka rive m insert li aprè. Li tèlman te frèt deyò a, men pwogram nan te bèl, yon bèl ti pwogram. Epi, si m pa deja di nou, se te Konpa Kingdom, se te premye a, ou konnen fò m sipòte Ayisyen mwen yo, menm si m pa fèt nan peyi a, m ap toujou sipòte Ayisyen parèy mwen yo. So, yeah, so nou te ap vibe, you know. Epi, yeah, li te yon bèl ti bagay, premye fwa yo fè l, so, of course, fò nou te ale. Nou antre 2024 la nan ti fèt la. Men abiman m, li tèlman te fè frèt. Tout bagay yo nan cheve mwen tonbe. Men sa m te genyen. Ti abiman senp senp. M te gen yon ti talon nan pye m. But I don't know si m te fè video. Si m gen video wè abiman m, m ap insert li. But yeah, li gentan ta, epi m pa vle pale twòp nan zòrèy bebe. So, m pral fin manje yon bagay kounya, epi m pral chill ak papi. So yeah, so n a wè demen. I don't know si n ap just retounen back Boston oubyen si n ap fè yon ti chill nan New York la. But, Happy New Year! Kijan w di? Bonne fête anniversaire? Kijan w di Happy New Year? Oh, bonne année! So, bonne année tout moun. Epi, n a wè demen. Jeff Beat. Good morning tout moun. Nou pral, m te vle pale avè nou paske nou pral soti nan hotel la. Men baby la. Nou pare, m santi m cho. M ap mete jacket. Men New York la. So yeah, nou pral pare pou nou ale. Shit, I don't think I have any more memory. Is it recording? So yeah, nou pral pare pou nou ale. So, n ap prese paske mwen m t ap fikse bagay manje pou bebe. So, m pral kouri, m ap ba l manje nan machin nan. Epi, apre sa, nou gen pou al pran sè mwen, paske se li menm ki te rete ak bebe pou nou te soti a. So yeah, epi m ap, sa ka rive. Mwen te vle fè yon ti soup joumou pou jodi a, but sa ka rive se achte m pral achte wi. Paske pou nou gentan kondi back la, I don't know si m ap gentan fè l, but fò nou kouri ale paske fò nou check out. So, n ap wè talè, cheri yo. So yeah guys, so nou fin pran sè mwen epi nou pase nan yon ti restoran la. Ki sa l rele? Anmwey. I don't know si se, na di mwen si se anmwey li sanble se an anmwey. But yeah, nou pral eseye pou tcheke manje paske se li nou wè sou wout la. M ta swete l bon. So, m just te bezwen yon soup epi yon ti pla manje pou m ka manje pita paske demen se travay travay, m pap gen tan pou fè manje. So, m te vle tou pran plat pou pita. Epi, m a òganize manje a demen. But, yeah. Jeff Beat. Hey guys, so nou retounen lakay la. Te la pou yon bon ti tan, m just t ap ranje de seri de bagay, nou t ap depake, unpake, whatever, nou t ap trete rad nan malèt la pou mete yo la. Epi kounya, nou te bwè soup nou. Soup la, m ba li yon 5 nan yon 10. Because soup la, li te gen flavor, but li te plis dlo, li pa t gen ase joumou pou mwen. Epi, yeah, li pa t bon store m t ap ale ankò. But, anyways, nou toujou enjoy li. M gen pou fè youn semèn sa anyways, paske bebe renmen manje ti soup. Epi li yon ti jan pi fasil tou lè m fè sa, paske m ka blende tout vegetable yo pou lè m mete bagay nan plat li, li ka gentan manje tout. Epi m pa bezwen worry, ok, gen de seri de manje l pa manje, li pa gentan manje, paske ou just blende li, ou bouyi li, whatever, pou l ka manje. But yeah, so kounya m pral al benyen li. Epi mwen menm m bezwen al benyen tou, so m pral fè li menm avan. Epi m pral fin bwè rès soup la, paske toujou gen yon ti soup rete. M ap just bwè sa pou ti soup mwen pa gaspiye. But, yeah. M bezwen yon nouvo memory card, men di konsa pandan m te deyò, m te pral pran lòt memory card because m pa konprann memory card sa yo. Mwen y ap pede fini rapid. But, yeah, so m ap eseye pou tcheke si m ka order sa pou demen pandan m nan travay. Yeah, pou m al chanje baby, pou m al benyen li. Pou m ka al kouche. M bezwen met rad sou mwen. So, yeah. Hey guys, m vle di mèsi, mèsi anpil si w rive jis la nan vlog la. M konnen vlog la yon ti jan kout. Se te just yon ti fun mwen menm ak mari m te ale, epi m di bon m ouvè vlog la. Men yon ti jan pa t twò prepare nan sans pou vin nan ase espas pou m ka rekòde. Men m fè sa m te kapab. M ta swete nou te renmen ti vlog sa. Epi w konnen m ap eseye pou retounen back nan The Money Steam la. Ou konnen, so, yeah, m vle fè plis vlog pou nou. So, si nou renmen ti vlog sa, ban mwen yon nice ti like nan vlog la. Comment bòn ane. Konprann pou ban motivasyon pou m ka kontinye fè vlog la. Ou konnen kreyòl mwen yon ti jan. Ou konnen? So, pafwa, mwen m ap eseye pou rekòde, men kon yon ti jan jennen, ou konprann? Paske kreyòl la pafwa pa sòti jan m vle l pou sòti a, but m ap degaje m, ou konprann? M ap degaje m. So, mèsi anpil si w te vin jis la nan vlog la. Pa bliye abòne si w pa deja abòne. Pa bliye ban mwen yon thumbs up, comment bòn ane si w rive jis nan fen vlog la. Epi, wi, nou gen pou wè ankò, because ane sa, m ap make sure m gen pou lage nan channel sa, ok? So, mèsi anpil. Bye. Mwah.